Tande, m pral chire, m pral fout chire liv la. E sa w te vin fè isit la la? E sa w te vin fè isit la? Non, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Ou pa t vin la pou te vin lekòl. Ou pa t vin la pou te vin lekòl. Ou pa t vin lekòl. Ou pa t vin lekòl. Ou pa t fout vin lekòl. M ap fout chire. Oh! E lekòl ou te fout vin isit la? Pa fè m sa. Mezanmi, gade madanm nan chire liv la, sa m pral fè? M pa menm gen kòb pou m achte lòt liv non, gade li pran tout liv la chire. Li pran tout liv la chire wi, gade m nan sa m pral fè la. Dada, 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 m fout jwenn li, m chire liv la. M fout chire. Dada? Oh, kot fi sa ye la? E pa Dada ale l pa di m. Poukisa l fè sa? Oh, oh. Anben se zen, Dada pa t vle m chire liv la tou? Oh oh, m ap fout sere l. E liv li te konn jwenn pou l etidye, m ap fout sere l. Li pa gen dwa janm jwenn liv sa a ankò. M chire pi fò fèy ladan. Oh, kot Dada fè la li menm? Hey! Enben se pou bon. E pa Dada tou vire do l ale san l pa menm di m menm. A vle di l fache paske m chire liv la? Humm enben. Fi sa fè m fè twòp kòlè. Bon, m ranje kò m pou lè mari m vini pou l jwenn m ap dòmi. Paske bagay sa twòp pou mwen isit la. O o, tout lasent jounen w pale anpil, men m vini m pa jwenn Dada la, m pa konn sa k ap pase nan kay la. Franchman m pa ka konprann. Bagay sa. Oh, babe. Oh, mezanmi, chéri. Ou t ap dòmi? Oh wi. Fè twòp kòlè nan kay la. Kòman kòlè? Kòman jounen w te ye? Pa pi mal, non. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Ok. Fi a k ap fè m fè kòlè konsa. Sa w gen ak fi an la? Oh, se pale anpil. Li vini, li pran liv li, se tout lasent jounen, se lekti l ap fè, se bagay, mwen m pa ka, m pa konprann, m pa konprann. Ah, men se lekòl li ale, so. Non, sa pa fè sans, kòman sa? M pran liv la, m chire l, m pran liv la, m chire l, m fini. Ou pa ka chire liv. Wi, m chire l. Antouka, kòm li gentan. M sispèk ou a fi a, wi, m sispèk ou, wi. M sispèk ou. Ah, sa bèl pwoblèm. Kòm li gentan ta, bon m pran ranje kò m kouche, m al dòmi. So, demen maten n a pale de sa, ok? M sispèk ou a fi a, franchman. Cheri, se lè pou n dòmi, ok? Ou pa bezwen nan pale anpil. Paske fi sa kòmanse twòp pou mwen nan kay la. Fi sa kòmanse twòp pou mwen, franchman. N a fè diskisyon demen, ok? Si fi sa e fanm ou, fò w ka di m. Si se fanm ou li ye, fò w ka di m. Alright. Good night. Ay, kiyès k ap rele m la? Alo? Oh, cheri, kòman w ye? Yeah, m nan bank lan, m sot pran yon ti kòb la, kounya m e bòs m ap tann. Yeah, e bòs m ap tann pou m ka vin jwenn ou, bebe. Ok, I love you too. Ok. Ok. Mezanmi gade yon nèg m ye, nèg la pa ka tann mwen vini. Ou gentan leve? Wi. Kilè l ye la? Ou te byen dòmi? Wi, wi. Ou al travay? Ya, m prale. Oh, tout lè sa. Bebe, limen limyè mwen, silvouplè. M pral fè fi a prepare yon ti spageti pou ou, w ap manje. Limen limyè mwen, silvouplè. Oh, ti dòmi an pa t mal menm. Menm si m fè move san, men m dòmi kanmenm. Ay, bebe, pa monte kòl la. Kote fi sa ye? Ey, e dòmi ou te vin dòmi isit la, fi sa? E dòmi ou te vin dòmi? Kòman? Èske e dòmi ou te vin dòmi? Fi sa menm, e dòmi ou te vin dòmi isit la? M pa konprann ou. M pa konprann ou. Men sa e fout rad pou mete apati de jodi a. Si w pa ka met rad sa sou ou, w ap deyò nan kay la. Ou tande sa m di w? Wi, e rad sa pou mete. Lè fini m di w pou al fè yon spaghetti mwen. Sa w ap vin di m la? Wi, madanm. Yon spaghetti m di w pou al fè pou mwen. M tande mari m ap di w ou malad, sa w malad la? Sa w malad la? E rad sa pou met sou ou. Epi fè m konprann ou tande. Fò al fè spaghetti. Cheri, m wè fi a fè pòz li malad. Kòman sa l fè pòz li malad? Li malad oubyen l fè pòz li malad? Li fè pòz li malad, sa fi a genyen? Yè fi a byen pwòp sou de pye l. Byen pwòp sou de pye l yè wi. M di l leve pou l al fè spaghetti an pou ou, m wè l ap tòde kò l tankou yon moun ki rèd. M pa t bat fi an, m pa fè fi an anyen. Sa ka fi a menm? Li ka leve l malad, li pa santi l byen, li pa santi l anfòm. Se pa kesyon de sa, kòman sa? Kiyès ki pral fè manje a? Anben nou pral nan restoran. M pa met rad sou mwen nan restoran. Pou fè yon dejene mwen, pou fè yon spaghetti mwen. Kòman sa? Sa m pral fè? Like, m twouve sa dwòl, men like, yo, yon dejene, m pa mande w pou fè gwo manje. Oh, enben pa nan restoran nou konn ale? Cheri, ou mèt ale. M ap manje l kanmenm, ou mèt ale, ok? Ah men m ap fè yon spaghetti, m pa konnen non. Fi an fè pòz li malad la, l ap vin fè pòz. Cheri, li gentan twò ta, m pap ka ale nan restoran kounya, paske m pral travay. Ou mèt ale. Ay, m pa soti mizik. Shit, men lè a gentan rive la, kot madanm mwen? Chéri. Anfen, madanm mwen fè dejene pou mwen. M pran tan, m pran san m pou m fè bagay sa la pou ou, cheri. Se koupe dwèt. E pa bagay yo te fasil pou moun te fè. Epi m te panse fè manje se yon big deal wi. Yes, babe. Oh my God, bagay la fasil wi. Yeah, fòk wè sa fè m ap di w fò eseye jan l ap gade la. Ou wè l gen dlo, ou wè l gen anpil dlo ladan. Espageti pa konn kon. Yeah, m wè l gen ti dlo, but I don't know. Non, sa w konnen fè pa m nan gen dlo. M mete twòp dlo, m mete l bouyi a twòp dlo. Oh, ok. Antouka, te ka janm konnen. Ou kwè espageti an gen dlo? E pa fòt mwen non, genlè dlo a, m mete twòp dlo. Men li gou, m pran tan. Pa gen pwoblèm. Gade kòman fè, m fè manje fasil epi m ap remèk defi an fè kòmsi m ap tou mete l deyò. M ap tou mete l deyò. Wi, pafwa w kapab e vle w pa vle. Ya, paske bagay yo fasil. Bagay yo fasil pou fè. M sezi. Gade kòman ti spageti. Sa w gen cheri? Non, e pa sa non. E pa sa non, be. Pa gen dlo la? Li pa bon? Non, li pa bon, li pa bon non. Pa gen dlo la, be. Ou konnen, yo toujou bay manje nan travay la, genlè pito m al manje nan travay la pito. So, sa pa ka, sa l genyen? Li pa gen anyen, cheri. M pran tan m fè spaghetti an pou ou, di l pa bon. Men, ban m yon ti dlo. Oh. Ban m ti dlo mwen. Kyèt, madanm mwen serye, men. Mezanmi. Pou fi a rete konsa l ba moun espageti men depi lap pale lòt la mal ankò. Cheri kot dlo a map tann nan dat sa menm. Ebyen cheri tann li non se pa fòt mwen. Ou fèm wont ou pa manje espageti an. M bay sèvant lan li wi. Sèvant lan? M pa kwè lap manjel non. M pa kwè. Wouy! Bonswa matant. Bonswa, kot Majorie? Matant mwen pa la non. Ou pa konn kote l ale? Non. Ou pa konn a kilè l ap vini tou? Li pa di m a kilè, ou konnen li pa pale avè m. Kote, kiyès ki la? Sèl ou menm ki la? Wi matant. Pa gen lòt moun la? E tonton mwen ap dòmi. Oh ok, bon m al salye tonton. Wi ok. Kòman ou ye? Anfòm wi. M te pase kote madanm ou la, m tande yo di m li pa la. Non, li fèk deplase la vre. Ou pa kote l pandan w ap vini an la? Non. Li pa t konn si w t ap vini tou? Non. E sèvant lan ki di m li pa la. Oh, ok, ok, ok. Apre sa w anfòm? Yeah, m anfòm wi. Ok, mwen m pral travay talè, m pap rete twòp, but ou mèt al chita tann li nan salon an, so lè l vini. Non, sa m gen m pa ka chita la nan kote w la. M ka chita. Non, ou konnen ke si madanm mwen vini, l vin pale, ou konnen l pap twò fin kontan de sa, ou konprann? Sa pa anyen, m ka chita mesye Frantz, m ka chita. Kòman w ye? Ah, m anfòm wi, men ou konnen m pa vle l yon ti jan panse yon bagay dwòl de nou, ou konprann sa m di w la, poutèt nou chita a. So. Sa pa anyen. M te gen yon bagay pou m te di w tou wi. Serye, kisa l ye? Yeah, ou konnen ki vi madanm ou an mennen? Non, sa w vle di pa la m pa konprann. Ki jan de vi l ap mennen? Oh, m pa konprann. Kòman sa, gon bagay m pa konprann oubyen? Kòm e bon zanmi l ou ye, avè l ou toujou soti, si w di l gon bagay, yon vi l ap mennen, m ta renmen konn ki vi l ye. Ou konn jan l ap sèvi ak sèvant lan tou? Bon, ou konnen. M konnen kijan ke l ye, fason l pale, l pale yon ti jan dwòl, ou konprann sa m di w la. Men tout, men m panse sa pa aranje paske m pale de sa avè li, m panse ke tout bagay ap anfòm de sa. Ok. Ou konn madanm ou konn fè manje? Bon, sa e vi prive, ou konprann mwen pa madanm mwen, ou konprann sa m di w la, but menm lè ke l pa twò fò, men m panse ke kanmenm. Menm lè se vi prive nou, ou konprann, ou bezwen yon fanm ki ka pran swen w. Ou pa dwe tout tan ou pral manje nan lari, madanm ou pa janm la, ou pa konn kisa madanm ou ap regle, si madanm ou anwo, si l anba. Ou konn sa m di w lan? Yeah, sa w di a gen rezon ladan l tou, but ou konnen. Ou konprann, m gen se a pasyans kanmenm, m panse ke, m panse tout bagay ap ranje kanmenm. Vi, paske vi madanm ou ap mennen an, li danje non sèlman pou madanm ou e pou ou tou. Konprann sa m di w? Se ou ki pou pran men w, paske madanm ou ap mennen yon vi ki pa bon, ki vrèman pa bon. E mwen m la, m byen renmen w, ou konprann sa m di w? Non, nou pa ka fè l konsa. Bon, antouka, sa w ap di yo la pa vrèman enterese m, ou konprann? Sa vle di ke se bagay vi prive ant mwen menm avèk madanm mwen. So, mieux vaut ke w ale, ok? Mieux vaut ke w ale. Pa di pouse m sot deyò non, Non, pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pito al tann Marjorie devan pito, ok? Lè w wè a, w ap konprann sa m te di w la. W ap konprann sa m di w la. So, antouka, man, m pa konn sa l ap di yo, ou konprann? Mwen se genlè vle trèt madanm mwen oubyen, I don't know, man. Antouka, m pa kwè nan sa moun ap di, e nan madanm mwen pou m kwè, man. M ap kontinye li yo. Men kanmenm lè Marjorie vini fò m fè yon pale avè l, wi, man. Paske manzè kòmanse soti twò souvan kounya, man. Wi? Oh, kiyès sa ankò? Kwè m di pou l tann Marjorie deyò a. Oh. Ou fè mye kounya? Oh, patwon, ou konnen depi e ou menm, ou konnen m pa two grangou. Oh, bon m malad ou leve w al fè manje pou mwen. Oh wi, patwon. Ou te tande sa m t ap di yo maten an la? Ah, M tande l te pote espageti a ba w manje. Oh wi, patwon, li boure l nan bouch mwen. Men ou malad, ou pa t bezwen, ou pa t bezwen fè sa. Men ou konnen ke m te grangou anpil, mèsi anpil wi. Ah, patwon, ou konnen. Non, ou mèt fèmen pòt la, ou mèt chita wi. M ap chita non patwon. E mwen k di w chita, ou mèt chita. Non, pa fè sa non. M chita atè pito. Matant ou pap vini non, chita. Ok, patwon. Mesye, m te grangou la anpil vre, m t ap panse a kisa m pral manje la wi. Wi patwon, m bon ti ji wi. Manje a bon anpil. Mèsi patwon. Manje a bon men. E vre patwon? Yeah, mwen pa t bezwen al fatige kò pou al fè l, ou konprann? Mwen konnen patwon. Se yon ti, kòm m pa bon menm non patwon. Wi, m pral sot deyò al achte de twa konprime pou ou wi. So kòm wè w se yon moun ki enterese avèk lekòl ou, so gen yon kòb m ap ba ou pou w ka fin, pou w ka kontinye al lekòl lan, ok? So menm lè ke se online ou pran l, ou konprann sa m di w lan, m konnen depi Ayiti ou te fò nan computer, ok, menm lè se online ou pran, m ap achte yon laptop pou ou, pou w ka etidye online, ok, men, pa di Marjorie sa non, ou konn kòman Marjorie ye, ou konprann? Ou konprann, Marjorie gen dwa pran afè w, li gen dwa kraze l bagay, men, m ap fè sa, l ap rete san sekrè mwen menm avè w, ok? Wi, patwon. Ou mèt alèz avè m, wi. Patwon, patwon, sa. Oh. Maten an sou yon espageti. Espageti madanm mwen pot mwen. M te l te pote l ba ou. Wi, tonton, li, m wè Ou te manje l? Non, non, men li pa gou non, tonton. Li jis mete dlo a, tonton. Epi apre sa, m wè l vide espageti an ladan. Ou konprann? Imajine w gade yon bèl kay m bay dam nan. Ou konprann? Gade yon bèl fou, ou konprann kwizin li byen bèl menm yon espageti l pa ka fè. E sa fè yo, oh my God. Ou renmen ji a patwon? Ji a bon, manje a bon. Mèsi anpil. Men w pa t sipoze bagay paske m konnen w malad. Patwon! Ou kanpe pito patwon. Ou mèt chita, ou mèt alèz. Non patwon, li pa bon non patwon. Kè w pè majori konsa? Oh non, m konnen matant mwen e li ki ede m. E gon bagay pou m di w wi, talè a m la, zanmi majori a te vin la, m wè zanmi majori a ap pale tankou nan yon fason ke li anvi like ap pase men sou mwen, m pa konn kisa k nan tèt li, men l vle fè m konnen ke majori genlè gon vi l ap mennen m pa ka konprann. Ou sispèk ke pandan m pa la majori mennen moun nan kay la? Mwen menm patwon? Patwon, m la, m pa la. Se nan kizin nan yo mete m, nan kizin nan m kouche, nan kizin nan m etidye, patwon. Non, paske si gon bagay k ap pase nan kay la, ou ka di m, ou ka di m. Lè l antre a zanmi l la, patwon, m pa fouti mete pye m la. Men w pa konn wè gason vin frape la vin mande pou li? Patwon, m pa konn anyen. Pòt madam nan frape, pafwa sèl lè zanmi l lan ki rele Dada? Dada a, se li menm ki vin la. Enben se sèl lè l vini m ouvè, depi l konnen lòt moun ap vini, oubyen mèt kay la m pa konnen, e li k toujou ouvè. Yo genlè rele l depi nan wout, m pa sa m pa ka konprann, paske Dada e pi bon zanmi l, epi kounye a la Dada di m li gon bagay pou l di, epi jan m wè Dada pase men sou mwen, ou panse ke Dada ta gon ide de mwen? Pase men sou ou patwon? Wi. E bagay sa m pa ka di Majorie. Non patwon, oubyen moun ap touye moun isi. Se sèl ou ke m fè konfyans. Non patwon, non patwon, m bon, m bon kote m ye a, m bon. E sèl ou m fè konfyans, se avè w m ka pale bagay sa yo. Paske m pa menm gen tan pou m pale a Majorie. Si m al esplike sa menm tande li p ap vle tande, li p ap kwè m. Patwon, patwon, jan w wè m ap di w la patwon, m pa konn anyen. Ti kwizin nan ban mwen, nan ti kwizin nan m rete. Se e paske m wè ou te bon vye spaghetti, epi m di konsa ban m fè yon ti manje ba a tout m pa santi m byen. E pa mwen non k kanpe la patwon. Tout do m, tout da, madanm nan ban m kou. Anben ban m fè yon ti, sa p ap deranje w pou m te ka fè yon ti masaj pou ou? Oh patwon! Non patwon, pa fè sa. Pa vin pè non. Ou konnen nan peyi an m soti, m gen lwil maskreti. Non men m ka pase yon ti bagay pou ou. Patwon! Hein? Non patwon. Non sa krèm sa bon anpil. Bon m eseye pase l sou ou. Ay krèm madam nan wi patwon. Pa gen pwoblèm ak sa. Ban m eseye pase. Patwon! Hey! Non m bon wi patwon. Ou konnen lwil maskreti m nan. E konnen manman m ki te ban mwen l. Sot nan peyi m. Li la bay. Ebyen ok ou mèt ale lè m bezwen m a rele w. Wi patwon. Mete manje a la pou patwon. Non ou mèt kite l la m ap manje l paske ou fè m fache. Ou mèt ale. Non patwon ou konnen patwon. Di si w bezwen m patwon m nan kizin nan.